Oh, sa m fè? Tout kote m ye ou la tou. Oh, pa fè m sa, papa. M wè w. Sa w t ap fè atè m sa anba la? Kòm ou se nèg papa m bay limit, men papa la de sa m wè la, m wè yon ti dam anba la. M wè w t ap pale avè l, sa w t ap di avè l la baz? Wè ti dam sa la, wè jan m sot pale avèk manzè la. Ok. Daprè enfòmasyon manzè ban m, paske manzè genlè se zanmi Aïcha li ye. Ok. Daprè enfòmasyon li ban mwen, se ke m wè m tou bon sou fanm nan. Ou pran m pou makak? Kòman m pran pou makak? Non monchè! Ou pran m pou makak. Marlie! Kòman w ye? Anfòm. M pa tande w non, w ap fè de bon? Bondye. Sa w fè konsa? M ap swiv ou. Mwen menm, pou w pa wè m w ap swiv mwen? Kòmsi m pa wè w. Serye? Se sa. Menm si m pa wè m, w ap swiv mwen paske m toujou nan kè m. Se byen sa nèt. Ti bout tan pase pou mwen. Pa twò byen, pa twò mal. Anfèt, ou konnen chak fwa m wè w, se toujou menm sijè a, paske sa m santi la li poko janm detèmine. Kòman sa? Depi lè w ap sot anba mò wi. Se bra tèt ou anlè, ou te gen randevou avè l? Yo, apa se nèg pwoblèm ou ye menm? Se nòmal pou nèg pwoblèm. Se mwen ki t ap fè aksyon, mwen di w yon bagay mèt la epi ou menm w ap. Jan ti dam sa, jan mwen t ap pale a ti dam sa la, li di w tou bon. Bon m tande ti dam nan di menm rekonèt li pa rekonèt Aïcha. Epi li di w ou tou bon. Sa w tande, sa w tande? Menm rekonèt li pa rekonèt Aïcha. Li mande w kiyès ki Aïcha. Epi w tou bon. Yo, w ap ban m di w yon bagay. Wè ou menm. Jan w ap di w ap ban m kou. Ou kongo ye baz. Wè si m te yon jan. Ou kongo ye. Presyon, presyon. Figi misye mesye. Wey, ale. Kongo, nèg mòn. Mwen m toujou di nou sa, nèg mòn nou ye. Depi n vin yon kote nou toujou ap pran pòz nou. Se yon afè n ye. Ban m prey. Presyon. Yo menn, ou pa di m sa k te rive dènyèman non menn, pandan m te di w Marlie gen pou l al kote w la. Monchè, tout bagay te oke, men pa a 100 pousan. Kòman pa a 100 pousan? Ou pa met ase pawòl menn. Frè m, ban m di w, m pale anpil. M di anpil bagay. M menm rive di sa m pa t dwe di. M eksplike fanm nan yon pakèt bagay m pa t dwe eksplike l. Baz, ou ka di 10 000 mo pandan youn pa konvenkan, ou konn sa? Sa w di an e sa, wi. Men m panse m te rive konvenk li kanmenm wi. Men, petèt pa t a 100 pousan rezon. Fanm nan di m li padone m. Li di m li padone m. Li pa fè bizou m mwen. Epi, li apèn vire, li gentan pran apèl. Nan moman m wè l pran apèl la, jan m wè l ap pale, siman sa avèk yon bòdè menm. Bon. Ban m di w, l al kote w, fin pale avè l, li vire, l pa ba w. Aprè kèlke minit w ap rele l, ou pa ka jwenn li. Ya men, depi devan m nan l pran apèl, li pran apèl men, li pran apèl. Siman se a yon blondè l t ap pale nan moman m wè l pran apèl la. Men ou pa admèt se ou k bat sou espas vid sa yo non. Monchè, nan yon sans m te ka di mwen koz. Men tou ou konnen fanm nan gen travay pa l pou l fè. Anfèt, li ta sipoze jere sa. Alò, timoun, nan ansanm de refleksyon w t ap fè aprè nou te fin pale a, kòmsi, si w ta vle pwopoze m yon eleman de repons nan moman n ap pale la, se kisa l ta ye? BL, Donk, lè m rantre lakay mwen, m vrèman panse avèk tout sòt bagay. Men gon bagay ki toujou nan lespri m, se ke m toujou avèk moun ke m te genyen an. M eseye konprann ou, men m toujou avèk moun ke m te genyen an. Bon m di w. Menm jan m te di w lan, m pa vin pou m kraze relasyon nou. M pa janm swete sa tou. Men gen yon bagay ki fondamantal nan lavi, se sa k rele pwobabilite. Sa vle di, a chak kote ou retwouve w, ou eseye gade ki pousantaj chans ke w genyen pou reyisi. Se menm jan nan lanmou, chak moun, pa egzanp ou ka gen yon enfinite de moun k ap kritizè w, men ou al fè pwobabilite a, ou gade kiyès nan tout moun sa yo ou retwouve w ladan l. Ak kiyès ou santi si w ye w ap alèz, ak kiyès ou santi si w ka konfye kè w, w ap gen yon vi erez. Men pou konnen tou menn. Bagay yo ti jan anpil nan menm. M renmen fanm nan se vre, men m pa twò fokis vrèman. Baz, banm di w. M toujou pale w chak fwa nou kwaze but ou se patnè m, Epi nou zanmi lontan tou. M toujou di konsa, gen de bagay ou fè fi an, li pa pran lanmou. Reyaksyon fi yo toujou pi di menn ke ou menm. Paske gen kèk bagay ou pral fè, menm si l ta anvi padone w wi, li pral gon èn nan kè sa li pap kwè a 100 pousan ankò. La ou sipoze pran sa an chaj. Yeah, mwen santi sa, mwen santi sa. Sa vle di yo rayi mwen, m se. Menm si se zanmi yo, jan m te pale, ta pral fè, mwen yo pa ale konsa. Mwen renmen fanm nan anpil, menm gen lòt fanm. Ah, lòt fanm m ap jere. Yo, Joanel, m toujou di w konsa, bay lòt fi sa, mete yo de kote menn. Ban m di w, ou pa panse ke pandansetan ou pral bezwen yon rezilta. Ou pran 3 plis 1, li bay 4, pa vre? Li menm li pase pa 2, 2 plis 2, li bay 4. La nou pa menm chemen menn. Pa l la ap toujou pi di menn. M wè sa w di a, m konprann sa w di a. Ou pa konn bwè kleren? M pa bwè kleren. Se vre? Tchè, m espere w chanje menn. Zafè konsèy, ou bay bon konsèy sa a, paske ou pa bwè. M espere w chanje menn, paske vi a pa gen anyen ladan plis ke. Gade yo ri menn. M di w paske ou pa bwè fò w bay bon konsèy sa, ou panse se konsèy m ap konsèy. An m sipoze bwè pou m ba w yon konsèy ki pozitif menn? M pa di sa non, m di se paske ou pa bwè fò w bay yo konsa. Nan ka pa m lan, m panse sou yon bagay konsa. M pa vini pou m kraze relasyon sèt. Men, m vle eseye kòmanse gade. Li avèk nonb de tan ou pran, ou t ap swiv mwen, ou t ap obsève m paske nou zanmi twò lontan. Ou ka eseye gade èske atitid mwen yo, èske fason mwen ye a, èske ou pa retwouve, si toutfwa avè m ou ta gen yon relasyon, kòmsi santiman w ap nan dimansyon relationnel la? Wi BL, sensèman, m konnen sa. Men w ap oblije ban m yon ti tan tou. Wally, m eseye konprann ou ase. Bon, m kwè ke pasyans mwen p ap fini paske ou se yon moun ke m renmen, ou se yon moun ke mwen vle genyen. Menm jan m di w lan, kèlkeswa kote m ye, asireman ou avè m, menm lè ou pa pou mwen. Paske nivo santiman m gen pou ou an, li tèlman gran, mwen pote w nan kè m, mwen pote w nan nanm mwen. Sa vle di mwen renmen w ak kè ak nanm mwen. Donk, de tout fason, Pa gen anyen ki ka retire menm yon yota nan santiman ke m gen pou ou an. Se sa k fè, m ap kontinye ba w pasyans, m espere ke yon jou ou gen pou di m BL, ou se pou mwen, e ke jan m te swete l lan, nou va gen yon santiman ki make pou nou pandan tout pakou nou sou tè sa. Ok BL, donk ret tann jan w pa konte nou prale. Dakò Mali. Se vre m te jwenn ou la, m ap pran ti poz la. Wi ok. Donk n ap pale. Se te yon plezi. Wa rele m. Dakò cheri. Dakò. Antouka frè m, si w vle mete w nan aplikasyon, wa mete w nan aplikasyon but m lage pye m frè. Ah men pa cho non man. Ankouraje papa. Yeah man. Ok. Respect. Ah nèg la m chita. Petèt m te bay nèg la jwe yon bagay pou mwen, li konprann e fanm nan ki tout dènyè. A vin ap pale anpil nan tèt mwen. Vye koze nèg la t ap di a menn. M pa menm konprann sa nèg la t ap pale a la. Salut. Bonswa. Poukisa e konsa w oblije gade m? Poukisa w oblije di m bonswa pou m te mande w bonswa? Èske sa se yon pwoblèm? M pa di l se yon pwoblèm, men m pa wè pou ki rezon w oblije di m bonswa. Bon, selon mwen menm, kòmsi nenpòt moun ki kontre yon moun, ou te ka salye l, ou te ka pale avè l. So paske ou pa janm konnen, sa ka rive pi devan ou gen dwa rive, ou gen dwa gen yon pwoblèm, se mwen ki sou pakou an, petèt se mwen ki gen dwa al. Swa Kòmsi libere, swa kòmsi sitou n ap viv nan yon peyi kote ensekirite a kòmsi se li k ap fè ray nan moman an. So m pa wè sa s on pwoblèm si m wè w. Poukisa tout som sa yo, tout literati sa yo? E bon, kòmsi e pa w deside pou fanm ou an. Pa de kesyon! Men nou menm an Ayiti konsa nou ye, depi nou wè moun, nou pa menm bezwen konn kiyès, So nou gentan kanpe nou Salut! Salut m pa konn sa nou bezwen m pa konn. Men ou konnen tou peyi a se yon peyi ki pyeje tou, li tap toujou pi bon kòmsi se chak moun kòmsi gon moun kòmsi ki deside apwoche w ki vle fè anj gadyen w. Anj gadyen? Wè. Oh wap pyeje m? M pa, kòmsi jan de moun yo, jan de moun tankou m yo pa konn bay pyèj. But m toujou lage l jan l ye a. So, tou real, si nou figi la riyan. Sa fèt, ou konnen m anfòm kòm. E pa depi lè nou te fin kwaze an, nou pa janm gen chans wè ankò, sa w ekri? M la wi, m t al kot misye wi. Bon. M pale avè l wi. Tout bagay nòmal pa vre? Wi, men pa tèlman, men m pale avè l. Bon. M espere w konprann sa l di w epi mache tout bagay. Men m pap ka rete non, n ap pale yon lòt fwa. E menm pou mwen tou, m ap monte pou ale. Ebyen ok. Ou serye? Yeah. Malgre kòmsi jan w deside voye m anlè, men kanmenm, m ap tante mande w non kanmenm, m pa konnen èske kòmsi sa se yon bagay ki pa negosye, si w ta di m kòman w rele. Poukisa? W ap bouyi nonm epi w bwè dlo a pou vant ou ka plen? Yo, si m te ka fè sa, m t ap oblije fè l. Paske pou mwen, se ap youn nan kòmsi pi gwo bagay mwen te ka fè. Malerezman, bouyi l bwè dlo a kòmsi pa itil mwen anyen, sa pa pwouve ke m kòmsi si m bouyi l m bwè dlo a, sa pa vle di ke sa m swete a l pral fè l vrèman. Men kanmenm m ap kite w aji a volonte w. Si m ka jere. Sa p ap deranje w si m di w kòman w rele? Vire m wè w. Kisa w bezwen m di w? Non, m bezwen. E lè m fin di w li, sa l ap fè bon? M panse deja depi m konn non an, nenpòt lè m rankontre w, m ap oblije di demwazèl, yo, oubyen hey, but m ap rele w nan non w. Lè konsa m ap yon ti jan pi bon. Si toutfwa w konn non m, ou oblije wè m nan lari pou w rele m? Bon, sa se jis yon debi. Sa ka rive se li k pral kreye amitye antre nou. Amitye? Ah bon? E jenòm, ok, m bezwen ale, se w m wè w kanpe m la w ap di patati patata, yon pil radòt dèyè dòdò w ap bay la. So m rele Zarizou. Zarizou. Ya. Ok, non pa m se Badjo. Oh, kiyès k ap fè m sa la? Marjorie? Joana? Oh, kiyès sa? Èske se Marlie? Marlie, babe ou menm? Dakò. M swete kòmsi sa se jis yon debi. Donk m swete nou pwolonje swa konvèsasyon an pou amitye a ale pi lwen. But m pa konnen si sa ap deranje w tou si m gen nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen? Oh my God! Nimewo telefòn mwen ou bezwen? So, se yon bagay ki difisil anpil. Ou p ap ka jwenn li paske m se yon fanm ki ra. Ebyen, li toujou pi bon wi menn. Chak lè yon kòmsi yon gason gen yon fanm ki ra. Bye bye jenòm, bye! Ou menm beb, di m non. Ah bon? Nga m ap jwe ti tato, m pa konn kiyès. Nadia. Di m non cheri, ou menm?